ou konnen ke demwazèl ki t ansanm avèk nou an, li t ale koz m pa t gen kòb pou m te kontinye peye l. Kòm m gon ti monnen k tonbe nan kay la, m ap voye rele l ankò wi. Nan sa w te ban mwen an, m te gentan rezève lajan 2 mwa. N ap voye rele l pandan 2 mwa a, ou kòm ou te di m gon mouvman k ap fèt. Yeah, mwen menm mwen gon travay m pral jwenn la tou, ou konprann, m gon bòs m te tcheke, l ap fè m jwenn yon travay, m pa gen pwoblèm ou mèt rele ti dam lan pou m travay. Wi, paske kòb 2 mwa l la gentan la, pandan 2 mwa sa ou menm pou gentan wè kisa w ap fè pou nou peye l, paske mwen m gen mouvman pa m pou m al fè, ou konnen m pa ka rechita la. M gen ti komès mwen nan mache an. Ou konnen mwen menm, lè m di w m fè lari a, se pa lari sèlman m fè, m chèche tout kote tou. Ou konprann? Epi ou konnen depo a m genyen nan mache a, m ta pral fèmen l, bon, kòm nou pral rebalanse, m ap kontinye. Mwen menm m pral ap ale nan depo a chak jou, ou menm, fò w ap bwase. M ap voye rele l wi, m fè w konn sa avan m rele. Ebyen pa gen pwoblèm cheri, ou konnen manman lavi m ou ye. Ah ok, kounya w lage m nan kore tou. Fò m kore w bebe. E dam mwen ye, m pa ti fanm lari, pa fè m sa. E madan bò sòs li ye, ou konprann. Fò w bò sòs kò w. Non talè, m ap rele w. Sè Rachel, kòman w ye? Sa k pase, sè Rachel? Apa m pa wè w? Mwen sonje sa w te fè m avè m, poukisa w bezwen m pase? Bliye sa k te pase. Bib lan di fò nou bliye, pa aprann bliye sa k pase. Ki kote w pral la? Non, w pa bezwen konnen pase. Bliye bagay sa, sè Rachel. Ou konnen mwen m ap fè tout aranjman pou m fè w plezi. E vre, wè si w pa kite m anrepo, pastè. M ap kanpe anndan legliz la, m ap fè moun pou m fè yo konnen ki tip de pastè. Ou pa ka fè yon bagay konsa. Bagay ki pase ant ou menm ak pastè ap ret ou menm ak pastè. Pa al pale bagay sa yo la. Non, m ap aranje, m ap jere w, pa enkyete w. Ou konnen pastè a pa ka viv san ou. Non, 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 pa pwoche, pa pwoche. M pa dakò. Sonje sa w te fè m nan. Panse byen pou w ap sonje, w ap wè sa w te fè m nan. Sè Rachel, ou mèt poze w, pran san w. Pran san w reflechi paske ou konnen pastè a pa ka viv san ou. Panse pou pastè a, dakò? Bondye beni w. Ooh. Ou kwè sè Rachel al pale bagay sa legliz la vre mesye? Si l al pale bagay sa manke lavi. Sitou pou frè Bill, Jack Wood. Bon kòman m pral kanpe devan nèg sa yo menm? Jan m ap byen pase legliz sa. M pa kwè, m pa kwè. M pa kwè sè Rachel ap fè m yon bagay konsa mesye. Gèt! Kòb sa m pèdi ak koz tout bagay sa yo. Waw! M resi antrave mesye. Papa Bòsòs gentan leve. Li fin fè klè wi. Fin jou m nan kabann toujou. Ban m wè si m a rele Dayou avan pou m konn kòman sa ap ye, èske ki jou l ap vini an. Paske m te di l li mèt di m ki jou men m wè m pa tande l. Alo? Alo, Dayou? Kòman w ye? Mwen byen, e ou menm kòkòt, kòman w ye? Ou konnen, nou la, nou poze. E kòman grann ou ye, li toujou malad la? Li toujou malad, yon jou byen, on jou mal, ou konnen. Ou konnen e konsa bagay yo ye. Ebyen Dayou, jan m te di w cheri, M te di w deja fòk ou tounen lakay la, m te gentan pale avèk ou deja. M gen aktivite depo a pou m al mennen, epi bò sòs tou gen bagay pou l al regle, m pa vle kite timoun yo pou kont yo. Ki lè w ap vini an, di m pou m ka prepare tann ou. Mwen konprann wi men ou konnen bagay yo pa fèt konsa, m pa vle pou ou menm pou jan sa te pase premye fwa pou li pase konsa ankò. M te oblije kite w ale paske mwayen an pa t twò bon pou mwen, men si w wè m rele w ankò e paske m prè. Tande? E paske m prè ki fè m rele w. M pral pale avèk grann mwen, mwen ap gentan ba w repons. Alo? De tout fason tou, alo? Wi, èske w ap vini jodi an? Mwen pako ka di w, paske mwen pral pale avèk grann mwen. De tout fason m kwè jodi a n ap wè. Ebyen oke, pa ban m manti non, pa fè m met espwa sou ou epi pou w pa vini. Ebyen oke, m ap tann repons ou. Dakò. M pral fè manje, m ap kite manje pou ou. Oke, pa gen pwoblèm. N ap wè. Dakò. Sa se Djakout. Djakout! Silvouplè m pale w. Fò m mande misye kot pastè a, paske pastè a gen nenpòt 2 semèn li pa al legliz. Kòman ye la? Bonswa Djakout, nou byen. Amen. Kòman ye men? Nou anfòm wi. A ou konnen nou la n ap lite. Ou pa fè ti chita? Ou ka fè ti pale? Nou pa fè ti chita. Ok, ok, ok. Aprè sa, kòman fanmi an ye? A fanmi an byen gras a Dye. Ou konnen, n ap lite. E ou pa yo, kòman yo ye? Tout bagay anfòm. Ok, ok, ok. Bon, ban m leve, m regle aktivite m. Sandy! Lè di l manmi! Vini m pale w. Tout kò m ap fè m mal. E kwè m di w pinga w mache pye atè? Sa l al mande w an wi man. Ok. Kot papa w? Papa m li nan sal la. Ok. Kot Kili? Kili nan sal la l ap gad ti komik. Ok. E al di papa w m ap rele l. Wi. Ah ok. M ap leve al kote l. Kili kòman w ye? Cheri a kote gentan leve. Wi m leve bebe. E lè m gade m wè m pa wè w. Ah di m non sa k pase menm. Bon m sot rele Dayou wi. M sot rele Dayou. Li di m konsa wi l ap vin travay. Men a kondisyon fòk ba yo. Bese televizyon an pou mwen timoun silvouplè. Pale a papa nou. Li di m wi l ap vini men a kondisyon fòk ba yo pa ta menm jan ou konn rezon k fè m te kanpe l. Ebyen pa gen pwoblèm non cheri paske m konnen m konnen se lòt semèn li t ap vini men si l ap vini jodi a m pa gen pwoblèm. Ou konnen m te di w m aplike pou yon travay deja. Bon m rele w la, m chita la ou konnen m t ap fè kèk ti aktivite la. E m rele w m wè w ap pase kounye a m rele w pou m konnen sa k pase ke sa fè 2 semèn ke m pa janm wè pastè a legliz non sa pastè a gen. Ah wi sa pase ou konnen pastè a gon ti pwoblèm li li gon ti pwoblèm li di m l ap rezoud epi annapre l ap vini men li pa bagay twò grav non. E vre? Yeah. Men sa m kwè a m pa kwè pastè a se ti pwoblèm l ap regle. Pastè a plis kanpe sou banbòch ke lòt bagay. Men sa fè sa. Pase m kwè se yon pastè serye hein. Wi mwen, daprè sa m tande ak sa m wè, pastè a envite plizyè nan fidèl legliz yo lakay li an, e tout se fi. Kisa? E m jis kwè misye ap antre, menm limena l ap antre lakay li an. E se bagay ou pap, se bagay ou pap kwè, ou pap kwè men se lè, lè, lè ou wè w ap ka ban m rezon. Pastè a e sou banbòch li kanpe. Pastè a se yon gwo blofè. Ou wè si l kontinye konsa, legliz la ap tonbe. Enben, fò m ta jwenn prèv wi mwen menm pou m ka kwè w. Ebyen nou la, n ap swiv. Paske Bondye di w pa gen sa k kache pou l pa devwale. Yeah, se sa nòmalman. Wi, e sa. Ou konnen paske se konsa bagay yo ye. M kontan w anpil. Mwen menm tou frè m. Wi, e sa, wi sa. Enben, kòm m t ap kontinye ale, m ap rive lakay la la. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm non, n ap toujou pale. Dakò. Ou konnen fò nou kenbe legliz la di. Dakò. Dakò. Kenbe di. Ok. Nenpòt bagay w ap fè m konnen. Dakò frè m, dakò. Ok. Ou konprann? Tout bagay mwen ap mache. Ou konnen, M pral jwenn travay la. M pa vle timoun yo rete pou kont yo. M pral retounen reprann aktivite m nan depo a. Ok. Ou menm e pa mache moute desann nan baz non. Pran responsablite w. Non cheri. Mwen te tcheke yon bòs. M te aplike pou yon travay, li sot rele m nan telefòn la, bagay, serye, li di m pa gen pwoblèm nan semèn k ap vini an m ap jwenn travay la. Epi lè Gayou vini la tou, l ap bon pou nou paske ou konnen lè timoun yo al lekòl, lè m pral travay, ou pral travay, lè m soti pou n ka jwenn manje pou n manje nan kay la, ou konprann? Ou pa m pa panse a manje ou menm. Ou bebe, ou konnen. Ebyen ok, sa w ap bwè la, ou te gentan fè kafe maten an? Non, yon ti te m ap bwè wi. Apre sa bebe, m pa vle w mete tansyon nan tèt ou ke m pral nan yon bagay a Gayou anndan kay la non. Oh, sa w gentan di m la? Non, fò m di w sa bebe. Move sin. Humm. Men ok. Vin non, vin non, vin ban m yon ti rakolad. Ou konnen jan m avè w cheri. Nou p ap twonpe w, nou p ap twonpe w bebe. Ok cheri. Yeah bebe. Bon m prepare yon bagay la. Ale non, degaje w bebe. Alright. Yeah. Destiny di m, plezi sa m te al ladann avè a, plezi a te vrèman bon. Se pa ti plezi malè non bebe, m pa konn kilè n ap jwenn yon plezi konsa non. Ti pitit, m poko wè kote chawa a te ye non. Menm mwen pitit, m poko wè kote chawa sa ye. Men sa n ap fè Destiny? Ah pitit, ou konnen menm, n ap mache nan lari a. Oh, men Gayou, men Gayou, men Gayou. Oh, oh. Madanm. M kontan wè w cheri. Bon, kote w, sa w pot nan malèt sa pou nou? Ti rad mwen. Menm ti bonbon siwo w pa pote? Men mwen menm ou konnen. Man Gayou ap rete? Wi, l ap rete avèk nou, l ap rete nèt. Yo t anvi wè w wi. Yo vin pi dezòd pitit, ou abitye avè yo, deja w konnen yo. Al mete malèt la la pou Gayou. Nou mèt al mete l la. Bon, Gayou. Kòman yo te ye? Mwen byen cheri, mwen, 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 mwen. E soti m ap soti la, wi. M pral met cheve nan tèt mwen lè m fini. Ou konnen m renmen ti grèf mwen pou m ka pase nan depo a. E ou m t ap tann rive wi. Ou konn tout bagay deja. Manje w la, ou konn kay la. Men bò sòs pitit. Kòman w ye? M la, toujou ap ban m menm pwoblèm nan. Jan w konnen an. Ou konnen. Toujou ap ban m pwoblèm, toujou ap moute desann nan baz, li pa janm vle chanje. Ah bon fòk ou jere bagay yo. Al konnen w deja, al konnen kiyès ou ye. Ay Monique pitit, mwen la kòkòt ou konnen, kòman w ye menm? Mwen anfòm, anfòm. Hey, sa kè gwen kontan konsa? Konnen, m sot byen pase nan baz la pitit. Ah ah, mennen m nan baz sa non. Pa gen pwoblèm, baz la manke fanm, l ap byen pòtan wi. Ah ou konnen cheri, m ap prezante w yon zanmi m. Non pa m se Monique Guerline. Non pa m se Monique. M byen kontan rekonèt ou. Mwen menm tou. Pitit, dat m pa wè w, mwen anfòm, mwen byen anfòm menm jan avè w wi. Se pitit, kè m kontan. M jwenn plezi. Humm m anvi byen pase menm jan avèw pitit. Pa gen cho. Ah ou konnen m pa gen cho. Wi pitit jan w wè a l pa janm chanje. Fòk ou chanje bagay yo paske timoun yo kòmanse gran bò sòs. Ou e fòk ou chanje tanperaman yo paske Wi pitit men bal de twa konsèy. Ou pa bezwen okipe madanm mwen, li konnen m ap chanje. Ou konnen m ap chanje, m p ap twonpe w, ou konn tout bagay. Non si e pou twonpe w mèt bouke twonpe m, sèlman pa bliye avni timoun yo. Non pou nou prepare jodi a yo nan yo lekòl, ou konprann, kolèj, demen se inivèsite. Timoun yo pral ni lekòl, ni al inivèsite, tout bagay ap mache. Pa gen pwoblèm avè w non cheri. Pa gen pwoblèm cheri. Antouka bon, banm pran lari a. Enben ale non bebe, al degaje w non la. Pran jan pou pran nouvèl grann ou tande pou konn si ki jan li pase jounen an. Ebyen ok cheri. Bon, bon sòs m pran lari. M ale. Timoun, pa fè dezòd non. Pa manyen anyen jodi a, manje ti manje w epi poze. Ok babay. M pral dezabiye m bò sòs. Ok cheri, ale non. Oh Banm rele Monique poum konn sak te pase poutèt depi lè m te voyel la m pa gen kontwòl li, li pa vin lakay la Banm wè. Carl pa pran telefòn nan. Bebe! Wi? Oh, sa k pase? Kòman w reponn mwen konsa? Oh, paske w pa janm rele m cheri. Depi aprè m soti nan baz la, ou voye m fè yon misyon ou pa janm rele m. Nou menm gason konsa yo m konprann nou wi. Annik wè fi a itilize li, nou pa menm renmen yo voye itilize yo, voye chache lajan nan men lòt gason pou nou pote yo ban nou apre sa nou pa sousye de yo. Tande non, tande, e pa sa, poukisa w pa mande m, men poukisa w pa mande m sa k te pase? M rele w, telefòn mwen t ap ban m pwoblèm, m rele w yon sèl fwa, apre sa telefòn nan ap bay pwoblèm, e sa k fè m pa t rele w. Telefòn ou pa janm pa ba l pwoblèm ou menm. Men depi se pou lòt moun ou gen ou telefòn ou pa gen pwoblèm. Ebyen lè telefòn nan ap bay pwoblèm konsa ou pa konn sa pou fè. Yo boss mwen sa kap fèt la papa yo boss mwen sa gen papa. Poze GX man yo man gen pou m envite w nan ti baz wi brother man. Metem cho men metem alèz papa. Yo men men sak pase man gon pwoblèm genlè gon moun kap fè toutè sou nou man nan baz la lè nap tchit man ki rele moun pou nou kounye a nou pap nan menm baz la ankò non lòt baz men ap gen chawa wi. Ou wè sa map diw la men. Gen krèy papa men. Gwo bouda bay. Fòm mouda la tranble a dò men. Original. Donk konnen GX. Ou konn bò sòs. Yeah. Dandi, dandi. Map tann ou nan baz la wi brother. Emisyon an kòman sa te pase menm? Ah, m pa konnen pastè a pitit, depi lè m rive nan wout la m wè pastè a chita, apre sa m fè kòmsi se m fenk vin rete nan zòn nan, kòm l ap pale avè m, li di w fenk vin rete nan zòn nan, mwen di l wi, apre sa, li di m rantre, m rantre, hein. Tande non, li t ap enpòtan pou n wè nan baz la, paske kote n te ye a nou pa la ankò, ou konn yo t ap ba nou pwoblèm lòt bò a, non nou chanje baz la, nou mete l yon lòt kote. Ebyen ok, m gen pou m vini wi, men lè m ap vini, m pa konn si m ap tou vini a lajan paske pastè a te ban m nimewo telefòn li, li te di l ap rele m oubyen rele li, men m poko rele li, li poko rele m, m ap tann si l rele m oubyen m rele li, depi l di m vin kote l, m panse l ap, li ka tou ban m lajan epi m ap tou vin avè l pou nan baz la. E an palan de sa tou, m jwenn 2 medam wi, m fè 2 medam pou baz la wi. Oh e kounya m santi wap travay poutèt ou menm sèlman kounya e kounya k pral gen bagay e kounya k pral gen krèy poutèt si wap antre kòb lòt medam yo menm ap antre kòb e kounya k pral gen bagay. E kounya pral gen chawa paske m jwenn 2 medam la 2 limena. Pa gen pwoblèm map. Ebyen ok Dakò cheri. E m pa ka di w cheri paske ou pa janm rele m e lajan ou bezwen nan men m. Dakò, dakò.